pase jounen an trè byen. Mwen t al travay, mwen desann vini. M di mèsi Bondye. Ah ok. Bon, te m di w non pastè. Tankou pou sè Ketou, ou pa di m non, kilè w deside pou ba l priyè a menm? Bon, nou te pale de sa, wi, nou te pale de sa lè nou te rankontre m. Lè m t ap soti nan yon reyinyon, lè nou kwaze avè m nan, kounye a nou te planifye. Se pastè Aïcha sa? Bonswa. Kòman w ye menm? Fon ti chita. Fon ti chita. Pandan sè a jwenn mwen la, bon nou tou chita pale de afè kesyon pou n lapriyè de Ketou a. Lapriyè de Ketou a, paske m te pale avè nou, m te di m pa t gen tan, e m te di nou se yon jou dimanch oswa kèlkeswa jou a, pou nou di m sa, mwen menm m ka disponib pou nou ede l priye. Paske nan wout m wè l pran an, jan nou di m nan la, bon, mwen m pa fin renmen l, m pa fin renmen l. Paske ou konnen nan levanjil, gen pèsekisyon, men nou menm fò n ede l priye tou. Se pa poutèt sa pou n lage l, men fò n toujou ap pale avè l, pou nou rapwoche l, pou nou moutre l sa k Bondye a. Ou konprann sa m vle di w lan? Men si nou pa pale avè l, nou kite l fè sa l vle, l ap difisil. Nou bouke pale avè l paske bon, se ou n ap tann, se ou n ap tann pou w di ke w disponib. Apre sa, nou te gentan di sè Ketou sa deja, mwen avèk sè Daïcha te gentan di Ketou, e nou gen yon priyè pou nou ba li ak tout pastè, li te gentan di l disponib e priyè l ap tann. Vrèmanvre li wè li vle blage sa, li vle dewoute nan wout la, se ou l ap tann. Enben oke, men sa n ap fè. E sa m panse, pou pi fasil, n ap rele l nan telefòn, li menm l ap di ki jou l disponib, mwen menm, kèlkeswa jou a, si m ta pral travay, m ap kite travay la pou m ka vin ede l. Paske lapriyè, li ka kase tout chenn, tout kòd ki mare. Men nou menm, se pou nou rele l, pou nou menm avèk Taïcha, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou rele l, ou konprann sa m vle di w la? Epi nou menm n ap avize sa, men epi apre sa, epi pou nou ka ede l priye. Wi, n ap fè sa. M pa konnen kilè sè Ketou ap disponib pou nou ka rele l nan telefòn. Menm si m pa la, ou ka rele l, si nou toulede ansanm tou, ou ka rele l. Epi l a ban nou jou a. Bon, n ap fè sa dimanch si Dye vle, apre legliz. Wi. Demen dimanch lan? Wi, demen dimanch lan, n ap fè sa. N ap rele li, apre sa, depi legliz tèmine, n ap rele pou l vin jwenn nou legliz la, pou nou ka priye pou li. Ebyen ok, pa pwoblèm, mwen menm, nou kòm nou konn nimewo telefòn mwen, kounye a n ap rele m epi pou nou ka ba l lapriyè. Epi n ap tou jwenn moun tou, ki tèmine legliz la, n ap tou jwenn moun ki rete pou yo ka ede l priye. Wi, ok. Ebyen ok, m kontan wè nou. Nou kontan wè w tou. Ebyen n ap pale nan telefòn. Ebyen dakò pastè. Ebyen ok, yon lòt fwa ankò. M ale wi. Ke Bondye beni nou. Dakò. Ebyen ok. Ketou! Pale silvouplè. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm, wi, kòman ou ye? Bon, ou konnen m pa ka kanpe, ou ka ban m yon 5 minit silvouplè, m fè yon ti pale avè w. Mwen prese wi, fò m fè yon 5 minit. Dakò, se bon. Bon, apre ke nou te fin rankontre a, m santi m gen yon bagay nan tèt mwen k ap travèse sèvèl mwen, akòz ke m ap panse a ou menm cheri. M ta vle ke m gen yon moun tankou w nan vi m. Ou fè m ri wi. Se pa blag m ap bay cheri. M jis poze w yon keksyon, m ta vle gen yon moun tankou w nan vi m. Kòm ou di sa men m pa plis fokis sou sa non paske depi avanyè mwen te ba w yon randevou pou nou t al legliz la ou pa t ban m repons. Ou te di w t ap ban m repons, ou pa t ban m repons. Vrèman cheri, m te di m t ap ba w repons men nou pa t ko rankontre. E lèfini tou, m pa ka kouri antre legliz la konsa. Avan ke m antre legliz la, fò m gen yon bon jan konvèsasyon ansanm avè w, pou m konnen èske w ap ka menaj ansanm avè m vrèman apre pou m ka ale legliz la, ou konprann? Bon, m pa di w non, m pa di w wi, men m ap panse sou sa toujou. Ebyen cheri, m ap kontan sa, m ta byen kontan sa. Dayè, mwen menm, yon moun tankou w m pa ta vle pèdi w, m ta vle m gen w nan bra m. Ou fè m ri. Wi cheri, wi, se yon bagay konsa ye cheri. Ou fè m ri, wi. Wi. An pasan, m wè depi jou an jou m wè w ap vin pi bèl. Genlè, pandan ke m vin rankontre ansanm avè w la, Mèsi. Vizaj ou ap chanje, ou gen yon souri nan vizaj ou, w ap vin pi bèl de jou an jou. Mèsi, kòm toujou. M konplimante w wi cheri. Mèsi. Ebyen, kòm ou ban m yon randevou pou legliz la, men m pa konn kilè kilè m te ka parèt legliz la, paske se yon moun m renmen, pito ke m pèdi vi m, m gen w nan vi m. Kòm mwen te ba w nimewo telefòn nan toujou, nenpòt lè ou ka rele m epi paske m legliz la chak dimanch e lè gen sèvis nan semèn nan tou m toujou disponib. Ebyen ok cheri dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò pa gen pwoblèm non. M kontan wi, m jwenn pastè jodi a m fè ti pale sa avè l pou kesyon lapriyè pou Ketou a. Depi se te la vrèman enpòtan wi, aprè legliz pou pastè priye pou li. Pitit aprè legliz la vrèman bon pitit la vrèman bon wi. Sa k pase sè yo mesye? Sè Ketura? Oh Wi n ap fon ti pale la nou pa wè w non. Kòman nou ye menm? Nou anfòm e ou menm? Nou anfòm wi gras a Dye. Kòman semèn nan te ye? Bon Dye viv, tout anfòm e pou ou? Gras a Dye nou pa twò pi mal non nan sè bwa. Enpòtan. Nou te pi ba? Wi. Ok ok ok. N ap retounen lakay nou nan moman la? N ap antre lakay nou. N ap antre lakay nou. Sa vrèman enpòtan wi. Wi. M te kontan wè nou. Nou menm tou wi, nou kontan wè w. Ok, pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm. Nou vrèman kontan wè w. Dakò. Anfòm. Ok. Ebyen n ale wi. N ale. Yon lòt fwa? Dakò. So, Sè Ketura, ou ka akòde m yon minit silvouplè? Eskize m wi si m deranje nou. Wi, ok. Dakò cheri. E papa. Kòman ou ye? Mwen trè byen gras Bondye. E pou ou kòman sa ye? Ah, ou konnen nou la. Mwen vrèman fre, mwen ti figi a pa mal non papa. Ah, ou konnen, pa fin bon vrèman non. Mwen renmen sa paske lè nou pran swen kò nou, nou toujou bèl. Men sak, sak, m konprann. Medam yo t ap pale m, m te kwaze avè medam yo. Ah, yo di m jan yo wè w kanpe a la, pou jan m wè w la la, nèg pa m. Mwen genlè levanjil la ou sanse ba l do. Non, m pa bay levanjil la do, men ou konnen, yon dekourajman ki nan kò a. Men m ap aranje sa. Men sa ki esansyèl la. Lè depi w nan levanjil, fò w priye. Depi w pa priye, se menm jan ou wè dyab rache manyòk la. Ou konprann sa m vle di an? Se menm jan an, lè yon pyebwa leve, ou wè l tann fè rasin. Tout tan l ap fè rasin, l ap grandi. L ap grandi. Epi, san koupe lapawòl ou pas, paske m gen yon ti pwoblèm tou. Depi w tande m priye, leswa lè m kouche, m pa ka dòmi. Yon pakèt vye babou goumen avè m nan dòmi. Men non, ou konnen, depi w ap priye, se Satan ou leve kont. Li p ap pa atake w. Men esansyèl la, fò w priye. Fò w pran Bondye a o serye. Wi, m ap fè sa, wi. Paske w ap imajine w mwen menm, m vin arive la, se gras Bondye k sou mwen. Lè m te deyò, m pa t anyen. Se menm jan lè w deyò a, se pou dyab la ou ye. Men m te kwaze a medam yo, medam yo t ap esplike m. Nou te planifye pou m te ba w lapriyè. Men yo di m demen si Dye ve. Lè legliz la, ou konnen legliz la, ou konnen akoz de maladi a, legliz la ap lage nan midi pou inè, men ou menm pou di m kilè w al ap posib paske medam yo te gen pou yo rele w, m te sot kwaze avè yo, yo gen pou yo rele w pou nou planifye pou nou konn a kilè, pandan legliz lage a pou nou ka tou jwenn moun pou nou ka ede w priye. Epi pas ou mèt pale avè yo nenpòt jou a, m kwè m ap disponib paske m toujou al legliz la. Enben demen si Dye ve, demen si Dye ve, yo di m demen si Dye ve, paske lendi m pa t gen tan demen si Dye ve. Enben ok, pa gen pwoblèm non pas. Enben ok, pa pwoblèm, m kontan wè w, ke Bondye beni w. Amèn pas. M ap toujou ede w priye tande. Enben dakò pas. Dakò. So, Sè Ketura, ou ka akòde m yon minit silvouplè? Eskize m wi si m deranje nou. Wi ok. Dakò cheri. Bon, ou va eskize m si m deranje nou. Pa gen pwoblèm. Paske mwen se ou akonpanye ansanm avèk lòt dam nan. So, e se yon plezi pou mwen jodi a pou m te kapab fè yon ti pale ansanm avè w. Yon bagay ke nou te anvi gen kèlke jou pase, men nou pa t ko jwenn chans pou nou te fè sa. So, jodi a, n ap eseye fè li. E kisa m te vle pale? Se konsènan mwen menm. E byen ke w te pale ansanm avè m, ou te envite m legliz lan, but pou n te kapab fè yon sèl. E se youn nan bagay e mwen anvi fè. Men pou m byen di w, rezon ki fè m poko fè l, m se yon moun ki poko gen moun. M a la rechèch yon moun. But, pou m byen di w, pou m vin aklè, e m pa wè lòt moun ki te ka fè l, ke se ou menm. E se ou menm pou ki ta fè m antre legliz. Ok? Tèt chaje. Kite m di w, frè pa mwen, bon, m pa kont santiman w, men ou konnen tout moun ki antre legliz pou yon moun, e poutan se pa Bondye k kenbe li, pi devan l gen dwa rive li bay sa vag. Ya, bon, m konprann sa w di a. Si, lè se Bondye fè chwa pou l. Bon, pou m ka elabore sa m ap di w lan, pou m ka elabore li, men nan ki sans ki fè m pako fin antre a 100 pou 100. M se yon moun ki poko gen moun. Kapab se deyò a m jwenn yon moun, m rantre ansanm avè l, sanpoutan tou kapab se anndan m tou jwenn moun nan. Ok? Se nan sans sa a ki fè mwen di w sa. Ok? Ah ok ok. Bon te m di w, demen si Dye vle m wè l t ap pi bon, e demen si Dye vle ou konnen w te pwomèt nou deja pou w te vin legliz la, pou w te vizite nou. Demen si èske l pa t ap pwobab pou w te vin ban nou yon vizit demen si Dye vle? Bon, nou pa gen pwoblèm pou n kapab fè sa, e demen si Dye vle. N ap vini, non sèlman, e m panse demen apremidi, si l pa tèlman biza, ou dimwens barase, m te ka pran ti randevou si w pa fin pa nòmal. Ah, enben pa gen pwoblèm. Èske ou pwomèt mwen w ap vin legliz la? Wi, m ap vini. Enben, pa gen pwoblèm, m ap tann ou, menm kote ou wè m te ba w randevou, ke m t ap tann ou pou n antre legliz la, m ap tann ou. Apre sa, n a gen plis konvèsasyon, ou konnen m kite sè a kanpe, m pa ka rete. Enben, pa gen pwoblèm. Mèsi pou konpreyansyon w. Dakò, frè pa m. Dakò, bòn jounen. Bondye avè w. Ok. Cheri, eps, silteplè, ban m 2 minit.